la nou Gran Ravin, nou yon konstriksyon k ap fèt la. Kòm ou menm ki ekspè nan domèn sa, fon ti eksplike nou konstriksyon sa pou kisa. Bon, konstriksyon sa pou kisa l la? Se chèf Ti Lapli. Se chèf Ti Lapli ki deside fè yon bagay nan zòn nan pou pèp zòn nan e k ap bon pou tout moun. Se yon lopital l ap fè nan zòn nan la pou nou, k ap itil tout moun nan zòn nan. E ni moun anndan, ni moun deyò. Pati sa la li menm, n ap gade devan nou an la, sa se antre a. Pati sou kote sa, se kote pou yo resevwa moun. Ni pati bò isi, se kote pou resevwa moun. Sa se pati sal pou resevwa moun nan. Pati dèyè a li menm, se pati chanm ki genyen k ap kòmanse. Apati de nivo fisèl dèyè a, li fini. Apati de bwa dèyè nèt la li menm menm, se kote k pral kòmanse, k ap gen yon bispet anba. Apre, lopital la ap kòmanse derape anlè toujou. Sa vle di, pa anba tè, ap gen 4 chanm. Pa anba, mach eskalye, tout bagay. Apre pou pakin li menm menm se anwo isi, pakin nan li menm menm, l ap kapab fèt. L ap devire tout kote nou wè fisèl la. L ap devire, moute. Ap gen pakin bò isi, famasi an li menm menm, l ap tonbe nan pati kote zòn Manaksè a ye a. Ok. Men lè nou konnen, konsidere kòman Ayiti se yon kote ki, èske ou fè etid teren an dabò pou ou konnen èske l ap ka resevwa yon tèl batiman konsa, paske se yon lopital, sa vle di èske se yon batiman ki respekte nòm sismik yo? Wi, li respekte. Li respekte e nou fè tout sa k gen pou fèt. E li gen bon baz. Nou respekte tout sa yo mande pou ki fèt nan domèn konstriksyon an. Ok, lè lopital sa ta fin fèt, konbyen moun l ap ka, konbyen li, pa egzanp, konbyen kabann l ap ka resevwa? Bon, l ap pran anpil kabann wi, paske ap gen plizyè chanm a kouche. Paske gen yon chanm, gen chanm k ap pran 4 kabann. Sa k fè nou p ap di plis kabann e pou moun kapab sikile anndan kòmsadwa. An ap fè espas pou moun yo, kòmsi se yon lopital omwen ki kapab gen yon espas, ki kapab gen plizyè depatman. Wi. Ou sot pale de famasi. Famasi an ap devan. Kote sal dijans, tout sa yo. Tout ladann. Ok. Tout ladann pase lopital la gran l moute jis anlè. Bò kandelam sa anlè a la. Ou menm ki ekspè nan domèn sa, lopital sa ap konstwi sou konbyen an tèm de sipèfisi teren, sou konbyen teren ou wè l ap konstwi la? Bon, nou pa gen yon mezi nou respekte dirèkteman non. Sa vle di ou konnen nou gen tè devan nou, nou avanse, men nou gen pou nou pral mezire, pou nou mete tout bagay sou papye. Men nou poko fè sa. Men, lè lopital sa fin fèt, èske l ap kapab resevwa anlè, kòmsi l ta chanm wot anlè tou? Wi, l ap kapab resevwa. Nou fè plan pou sa deja? Wi. Èske l ap genyen? Wi, l ap genyen. Nan nivo sa a nou ye la aktyèlman la, nan ki nivo nou ye aktyèlman la? Bon, nou kòmanse nan faz premye, premye baz. Premye baz. Konbyen tan travay sa ap dire? Bon, nou pa gen objektif konbyen tan l ap dire. E lopital sa a, pa egzanp, lè l fini egzakteman, ou menm kòm bòs ki fòman ou enjenyè? Wi, enjenyè. Ki enjenyè pou lopital sa, konbyen kòb ou panse l ap kapab gen bezwen vre pou lopital sa vini nan nivo ou bezwen l lan? Bon, nou pa ka bay yon montan egzak, paske gen anpil bagay. M wè n ap travay serye la. N ap travay di la. Bòs la, kòman ou wè yon travay konsa, yon lopital k ap konstwi Gran Ravin? A, nan Gran Ravin nan, bòs la di vòlè nou konn vòlè epi nou n ap travay ladan l di. Ok, ok. Se premye fwa pral gen yon pwojè konsa nan zòn nan? Wi. Ki sa sa di nou jodi an? A, nou kontan sa, nou kontan anpil. Anpi tou bòs Venel jwèt pou. Anpil fyète, anpil fyète. Chèf nou ba nou lopital pou lè nou pran bal deyò la, pou antre lakay nou, n ap vin lopital la. Nou di anpil, nou di mèsi anpil pou chèf la. Ok. E ou menm bòs la, jwèt pou ou wi bòs la. Men bòs la la, sa w panse de sa bòs la? Bon Bondye. Sa w bòs vòlè li. Bese mòtye a! Oh, avan nou bese mòtye a. Moun yo ki konn malad, yo pa pral gen pwoblèm pou y al jis anba lopital jeneral? Non. Èske w panse medsen ap vin travay Gran Ravin pa rapò avèk zòn nan, kijan gen? Bon, nou pa konnen, men m ta swete, m ta swete sa fèt. Pou medsen antre, soti, vin travay.